pwoblèm, latristès ap dechire w, ou santi w pèdi espwa. Souye je w frè mwen, depi w gen lavi ou gen espwa. W ap jwenn delivrans. Lavi pa fini. Ou menm ki nan jan de bagay sa yo. Ou seri? Kòman ye bebe? Trè byen, trè byen, ou seri? M vrèman kontan. Mèsi pou M jwenn mari m menm jan. Waw, m vrèman santi m kontan de fèt ke mwen te la avèw. Nou pa wè, m vrèman sonje w, m te vrèman ap panse avèw. M vin la m wap pale pou kont ou, m vrèman enkyete, m wap pale pou kont ou. Mwen oblije ap fè yon ti pale pou kò m paske ou konnen jodi a fè 7 jounen nou pa janm bay kouran, jodi a mwen wè fè nou gras yo ban nou yon ti kouran. Atò kounye a la nou oblije ap mande èske nan lòt peyi yo se konsa sa ye? Èske nan lòt peyi yo toujou kite moun fè yon tan nan blakawout? Cheri, ou konn kijan Ayiti ye. Prezidan se monte li di w ap pwomèt ou twa de bagay ke li pral ba w kouran 24 è 24 epi se blakawout. Yo tout se blòfè. Ou konn sa. Antouka. Sa mwen ta swete. Bon, m te la m ap panse avè w. E wi, ou rele m nan wè m tèlman kontan. M panse ke w ap gen kèk. M ta renmen fè kèk moman avè w. Men, sitiyasyon an tèlman konplike pou mwen, sa fè m pa ka fè kè w kontan nan fason ke m ta vle fè kè w kontan. Men m swete ke w konprann mwen. M swete ke w pran pasyans, pa dekouraje, pa dezespere avèk lavi an. Yon jou, m ap ba w pou kè w kontan. Men wi, ti sa nou pa rive ansanm, pa vre? Desanm nou pa bay sa. W ap imajine w èske m ka rive la pou wè nan yon bèl pawòl, bèl pawòl. Wi cheri. Wi cheri, m konnen ou vle prepare avni w, mwen menm tou, m ta renmen prepare avni m. Men lefèt ke ou konnen mwayen ekonomi an pa vrèman pèmèt pou m ta fè tout sa ke m ta renmen fè pou ou, se sa k fè ou voye nou ta renmen 10 an depi nou renmen, jiska mentnan m poko ka ofri w anyen. Men m swete ke ou pran pasyans, pa dezespere, yon jou sa va chanje. Dakò cheri? Pa cheri menm nan, fè mwen Pè Nowèl non. Silteplè cheri. Silteplè cheri. Toujou pa chache yon mwayen. Bon. Pa fini, pa fini, e vrè. Pa bezwen kriye. Ou pa bezwen kriye, paske lavi poko fini. Lavi pa fini. Pa fini, pa fini, oh non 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 non. Pa dezespere, pa dezespere, zanmi mwen, non non non. Lavi pa fini. Ay, ki moun sa? Alo? Oh cheri, kòman ye la menm? Bon, ki kote w la ye? Ou moun bò kote w? Ok, pa gen pwoblèm, m ap vini. M ap vini. Gad kijan m rele madanm mwen, li reponn mwen, di m li gentan nan wout. Se Bondye k fè m pa t gentan pati la. Si m te pati m t al Sendomeng, bagay la t ap grav. Leve m sa a, leve m nan leve m vre wi. Sya! Sa, m ap peye leve m nan kanmenm, paske pou sa l fè pou mwen, m pa t panse si m te ka pral pran plezi m konsa avèk jèn ti medam sa yo. Medam sa yo, aa, yo sa m pa konnen kisa m ap fè avèk yo, kisa m pral fè. Men, li posib pou m ranpli tout sa pou m fè pou yo, fò m fè l. Apre sa la a, bon, lè l vini, m ap sètènman, m ap pale avèk li lè l vini. Manzè pa vle pran nimewo nèg la menm fè kanmenm m fè wap pran. Oh sista. Oh kòman ou ye? Anfòm cheri. anfòm wi. Se yon seri pè a ki rele m pa t gen tan gen tan pou m pale ansanm avè w. Ah, wè ou son move moun ou ye. M mande w nimewo lèpè an pa vle ban m. Sa vle di non m pa ta ba w li. Oh, Sa vle di m pa ta ba w li sista. Ou te gentan rayi m la sista. Pa gen pwoblèm, m pa Tchaw sista. Ou pa t ap konsèy? Ok, m ale pa fè konsèy gen la. Mesye oh, pa dat moun fè m ret chita la tou. Nèg sa pa toujou ap chèche yon mwayen pou l fè m chita la sou yon plas ap fè yon epav. M santi m vrèman nève la. M pa gen pasyans pou m tann ou menm. Fò w chita, fò w chita, fò w chita. Ki jan pou wè la? An ap rete la. M santi m vrèman nève. Lè l vini l ap vin pran yon bout pawòl pou mwen. Kiyès sa? Mwen menm bebe, ouvè pou mwen non. Oh, ou ka ouvè, pran tan ouvè. Ah, ok. Eh cheri, kòman w ye? Mwen byen, e ou menm? Ou anfòm wi. E sa w Se. Ki pwoblèm ou genyen? Ah, pwoblèm nan vini wi, pwoblèm nan vini non wi. Chita, chita, chita la. Ou fin pèdi m la wi jodi a, paske mwen menm m fin pran wout la pou m ale Sendomeng, paske m tande yon prezidan bannann nan di konsa l ap li egalize masisi, li egalize fanm a fanm. M pran valiz mwen pou m ale Sendomeng. Se neve m nan ki pote ansanm avèk mwen deyò a la a, li di m bon li pral pati. Ou te fin pèdi m wi. Mwen menm m t ap pèdi. Wi cheri. Ah cheri m gen pwoblèm. E vre, ki pwoblèm ou gen la? Ah, mwen lakay mwen. Tout bon? Wi. Konbyen kòb mwen ka ye? Cheri fè kè m kontan jodi a. Pa wè dat lè l ye fè m pran lari. Kòmsi te ka manje nan lanmou an. Cheri, kòman w ye? Ah, m pa byen avè w non cheri, ou fè m pran tout tan sa, non, m pa zanmi w. Ou fè m fè tout tan sa chita sou yon plas kòmsi m se yon enpav. Se pa fòt mwen, se pa fòt mwen cheri, pa fache, dakò? Se pandan m ap vini la epi m jwenn avèk zanmi m nan, l ap esplike m yon bagay ki pase l avèk mennaj li an. Kay mwen bon, ki pwoblèm? Konbyen kòb kay la? Ah, ou ka kale m wi bebe paske mwen m sou. Oh, men yè ou di sa, pa fè sa machè. Ah bebe, m sou moun. Ah bebe, se 50 mil goud. 50 mil goud sa, se pa kòb sa ye. Wap ban mwen li? Oh, ou m pa fè sa pou ou, m ka fè sa pou ou. Men, ou konnen, m pa gen kòb la jodi a la nan kay la, men se nan bank kòb la ye. M pral retire li pou m pote pou ou. Pa gen pwoblèm sa. Oh, Epi lè m vin wè. Ou genlè pa renmen m. M renmen w, m renmen w. Oh, cheri, m renmen w anpil, m renmen w. Wè m pran la tou pou ou tèlman m renmen w. E vre? Wi. Pa gen pwoblèm. Se vre bebe, jan m wè la. Pinga w twonpe m non, si w twonpe m pa gen pwoblèm pou avè w. M pap janm twonpe w. Men se ou menm si w twonpe m, li pa bon pou mwen manman sa. M t ap pale a zanmi m nan k ap esplike m yon bagay ki pase l avèk mennaj li an. Ah, se pa se yon bagay ki grav. Bon, pou mwen menm se yon bagay ki grav, e men li menm tou, se yon bagay ki grav paske sa fè l tris. Sa k pase? Esplike m non cheri, pa fè bagay la grav. Se pandan li pral rankontre avèk mennaj li an, epi li pote yon ti flè pou mennaj li an, li fè l plezi. Kounye a, pandan l pote ti flè a pou l fè mennaj li plezi, li panse mennaj li pral vrèman kontan dèske li pote yon ti flè pou li, pou l fè l plezi. O, demwazèl la tèlman fache. Oh non cheri, m p ap twonpe w, bon mwen non bebe. Paske tout sa k posib, m ap fè l, tout sa k enposib, m ap fè l posib pou ou. Se vre cheri? Wi, nòmal. Ou pa gen pwoblèm menm. M ka regle tout bagay pou ou. Ok bebe. So, m te rankontre avèk yon zanmi m talè a. Li te bezwen mwen, so m te di m t ap vin kote w, m pa t gen tan vin pale ansanm avè l. Yon zanmi w? Wi. Tout bon? Wi, ah. Lè pou m di zanmi m nan gentan, oh. M jalou wi, m jalou. Sa pa anyen, sa pa anyen. Se zanmi w. Se zanmi w, li ka vin lakay ou, zanmi w li. Non, se mwen pou ou, ou pa dwe wè lòt moun ankò aprè mwen. Non, m pa wè lòt moun, m pa wè lòt moun. Cheri, m prale wi, m prale. Ou prale? Wi cheri. Ebyen pa gen pwoblèm. Kilè w ap mennen zanmi w nan vin lakay mwen? M pa konnen cheri. E vre? M pa konnen, so m pa gen tan. So m ale bebe. Pa gen pwoblèm. Sa tèlman fache, li pran flè a, li rape flè a nan men misye, li voye l nan vizaj misye, li di yon pakèt pawòl li pa ta dwe di. Misye vrèman santi l wont, epi li vire li ale avèk anpil kolè, li pa rete pale avèk misye ankò. M twouve li vrèman maledve. E si te ou menm ki te nan plas li, kòman ou t ap konprann sa? Janm reyaji konsa. Ou pa t ap janm reyaji konsa? M swete si te ou menm ki te nan plas li, ou pa t ap fè yon bagay konsa? M pa t ap fè sa, cheri. Ou konnen m pa t ap fè sa. M swete sa. Ou gason vrèman bon wi. Mèsi bokou. M fè ti mache toujou. Ah, sa bon. Dakò. Ciao chérie. Ciao, ciao. Kounye a, kote l parèt avèk yon timoun, yon lòt dam ansanm avèk li, konte nan la. Kisa m ap fè la? M pa vle twonpe l. Kisa m ap fè? M ap chache alèz avèk li avèk pou rete. Pa gen pwoblèm. Gade mwen sa m ap fè. Fò m jere li. Sa l bezwen an m ap ba li l. E l pa ka twonpe m nenpòt jan. M ap swiv pou m wè. Ok. Mezanmi nan yon ti peyi. Menm leve maten an la, m pa ka nan bout. Sa moun sa yo gonfle la? Oh oh! Se pa boutik Jàn nan k ap boule la? Hey! Gade malere a tou pa gen anyen mesye pou Oh oh! Se ti boutik la sèlman li genyen wi. Ban m rele Jàn mesye. Kasi manifestasyon sa fè tout semèn nan la, sa m pa ko tann nan kay la semèn pwochèn. Mwen telefòn ap sone. Alo. Oh oh. Wi, alo Jàn. Hum. Matant, boutik ou a boule. Kisa? Yo boule boutik la? Tèt chaje, m sezi, bon la gade. M sezi.